avèk Ayiti pou benefisye bèl mouvman sila a. Pale nou yon ti kras non sou relasyon w ansanm avèk Kiwo. Donk, kanmenm, èske ou se sèl pè ayisyen aktyèlman ki nan kongregasyon an, ki nan kominote a? Non, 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 non. Ok, bon, pale nou yon ti kras. Antanke pè ayisyen ki nan kominote a, ki yo t ap renmen konnen relasyon w avèk yo? Donk, pou sa k pa konnen yo, donk genyen petèt ki nan achidyosèz lan ki ansanm avè w, oubyen tou sila ke w viv deja ansanm avèk yo, swa nan pawas oubyen tou nan chapèl kote ke ou menm ou konn petèt al bay sèvis ou. Men pale nou yon ti kras de mouvman sila. Relasyon m ak Kiwo se yon bagay ki trè, bon, m pa wè kòman m ka esplike li. Prèske tout frè m, sè m yo te nan Kiwo, sof mwen. Gran frè mwen yo, yo nan Kiwo. Epi yon bon jou, yon ti sè, yon grann sè m, sa ke li mennen m al enskri nan Kiwo. Nou rive nan Kiwo, lè nou rive nan lakou, yo di nou rive an reta, yo di pou n al fè 10 wonn lakou a. M di bon, mwen m pa manm Kiwo, apèn m vini m ap vin enskri. Nou di, kounye a m wè sè mwen ki kouri al fè wonn, mwen m fè wonn, m fè ha, m kouri m al lakay mwen. Olye m al fè wonn ansanm avèk sè m nan, mwen m ale lakay mwen. Sa se premye bagay ki rive m avèk Kiwo. M di m p ap tounen nan gwoup konsa ankò, bon, kòm m rive moun ap ban m pinisyon. Alò, Kiwo se te, non, se te enpòtan. Jodi a lè n ap gade l. Donk se yon gwoup ki yon disiplin ki enpòtan. Ou rive an reta, mwen m pa konnen, se sè m nan ki mennen m. Se sè m nan ki mennen m nan an reta a. Men mwen pral rankontre avèk Kiwo yon lòt fason, lè m al fè novisya mwen Mont Kouchi, yo ban m akonpanye gwoup Kiwo Mont Kouchi espirityèlman. Se la mwen premye gen kontak dirèk pou m travay, ba yo fòmasyon, dè tèm, dè sijè, epi anpil aktivite nou te reyalize nan pawas Monben nan ane ke mwen te novisya a. Apre sa, mwen pa te jwenn chans. M te vin ale an misyon o Meksik, m pase anpil ane. Se la lè mwen retounen an Ayiti, e kongregasyon an o nivo jeneral, yo nome mwen nan Commission Générale d'Histoire de la Congrégation, kote nou gen, se 4, nou 4 konfrè nan mond lan ki fè pati komisyon sa a, e se mwen menm ki ap ekri sou istwa kongregasyon an nan Amerik la, nan Amerik Latin nan. Mwen ekri plizyè fwa deja sou lè n t ap selebre 150 an kongregasyon an, prezans CICM an Amerik. M ekri istwa e Bon Nouvèl. Ebyen, nan mwa septanm ki sot pase la, mwen sot ekri istwa Kiwo an Ayiti. Donk, mwen prezante li deja, remèt bay kongregasyon an nan mwa oktòb ki sot pase a. Mwen t ale nan yon rankont an Ewòp avèk kongregasyon an. Travay Kiwo sa mwen te fè a, ki gen prè de 16 a 17 paj. E aprè mwen te fè anpil rechèch, tande manm biwo nasyonal la, epi avèk kèk sous ke nou gen anndan kongregasyon an, nou t ekri yon bèl istwa sou lavi Kiwo e ke mwen remèt deja bay omonye nasyonal la, Pè Bavon, nan moman pa li k ap gen pou pataje li ansanm avèk tout Kiwo nan peyi Dayiti.